Le pays dans la voie de développement économique et social. Selon le document, n ap toujou li, Religion pour la paix estime obligatoire que des organisations de la société civile se mobilisent pour sauver ce qui reste du pays. C'est dans cette perspective que l'organisation se propose de rencontrer les différents acteurs de la société civile afin de dégager un minimum consensuel susceptible d'éviter le pire au pays. Et cette note porte la signature de Monseigneur Pierre-André Dumas, président, et du pasteur Clément Joseph, secrétaire général. Men mouvman yo, ann antre anndan. Chita tande. Religion pour la paix, se li ki te bay, ki te akouche El Rancho. Ou sonje? Wi, m sonje. Ala kote gen koze, papa. Se li ki toujou akouche tout salopri ou wè k ap fèt nan politik ayisyèn nan. Jodi a, hein? Pou PHTK. Pou PHTK. Jodi a, enfòmasyon ke nou gen de source sûre, ke nou ka fè konfyans du côté du palais, paske nou gen youn nan konseye yo ki di nou, vu que Jovenel sous la sellette, paske nan eta li ye la, nan sitiyasyon li ye jodi a, se pa, yo pa menm bezwen fòse, Jovenel te dwe prezante demisyon l de suite à rapport la Cour des comptes. Ta sanble ke Andy Aped, on dit ça au conditionnel pour Andy Aped, men pou enfòmasyon ke nou gen du palais, se Chouli, Osnel. Andy Aped pran devan, paske Jovenel mete l devan, pou al kontakte Religion pour la paix, pou gentan fon simagri, pou mete les quatre sénateurs, les hommes politiques du secteur démocratique, lòt sektè politik, la fusion, pou mete yo chita autour d'une table, pou pran yon lòt fatra ankò. N ap di pèp la, li menm, li pa nan anyen a Religion pour la paix. Paske Religion pour la paix pa janm defann pèp la, n ap pran bal nan tèt, Religion pour la paix pa di anyen. Poze nèt. Li te kalm, paske se ekip li ki t ap ba nou bal. Lè te gen mèsenè yo ki t ap pete tèt nou a katouch bal nan tèt. Ki t ap jwe nan kran. Ki t ap jwe nan kran nou. Mèsi, Osnel. Religion pour la paix te gen pwoblèm plim. Li te gen pwoblèm lank, li te gen pwoblèm papye. Bouboul, mande misye mete nan granmoun nan. Mande misye mete nan granmoun. Li te gen pwoblèm lank, li te gen pwoblèm papye. Jodi a, menm Religion pour la paix sa a, pa ka deside yon religion pour la paix ke peyi a pa fè konfyans. Lè w ap pale de sosyete, kiyès ou pral wè? Des éternels voleurs, menm jan avèk Religion pour la paix. Des zenglendo nés qui vivent de la politique, qui mangent de cette politique. E yo pral mete chita autour d'une table pou negosye premye minis nan plas Lapen, epi pou peyi a rete menm jan, pou pa gen jijman Petro Caribe, pou Jovenel pa demisyone kòm vòlè. N ap mande a Monseyè Dumas, ki se yon prèt katolik, Pierre André Dumas. Gen anpil peyi a respekte w. Les fervents catholiques de ce pays, yo kwè jiskaprezan dans l'église catholique. Malgre salte, souvan fwa ke n al foure kò nou, don kardinal la plizyè fwa mande padon pa rapò a jan nou sal soutàn legliz katolik, legliz Bondye a, nan yon pakèt fatra, mande n si se pou lajan, oubyen si se pou byen, oubyen si se pou richès ke legliz pa devwale. N ap mande a Monseyè Dumas retire kò w, kite Ayisyen trete kesyon n, paske m pa ta renmen legliz viktim. Non, pa retire kò l. Yo p ap janm resezi yo sèl. Lè moun yo t ap pran bal, tifi yo vyole Lasalin nan, m pa janm jwenn yon nòt de legliz non. Legliz ki ta dwe pale pou tout moun. Lè chyen kochon ap manje moun yo ki te griye Lasalin nan, m pa t janm jwenn yon nòt pou relijyon pou lapè. Moun Lasalin yo gen lajan. Yo pa gen kòb. Yo gen pouvwa. Yo pa gen anyen. Ebyen. Vouzan relijyon pou lapè. Sa vle di, moun Lasalin yo gen mwayen pou yo peye plim, pou yo peye kaye, oubyen pou yo peye fèy, pou relijyon pou lapè ekri pou yo? Paske pastè Clément Joseph la, sektè pwotestan, ou sanwont tou. Plim nèg sa yo prèske menm, li koute prèske menm kò avèk dlo Gary Bodeau a. Se menm moun yo wi. Ebyen, kòmsi yo pral ekri pou Lasalin, kot moun Lasalin gen? Sa vle di jodi a, pèp la, relijyon pou lapè pa bezwen sa. E n ap dekonseye, e bon pèp la pa bezwen dekonseye paske dimanch ap gon manifestasyon. E dimanch, e manifestasyon operasyon lòk la tou kòmanse. Wè si pa pale de relijyon pou lapè, aswè a la, pèp la pa konnen, pèp la pa konn kisa ki relijyon pou lapè. Wi. Non, paske ou konn sa k pase, ou konn poukisa ou konnen nou oblije di sa. Yo gentan ap aranje, paske se enfòmasyon pou m, fò m bay rès brid yo, yo gentan ap aranje avèk sèten zòm nan dè medya pou fè ke jodi a se moun, paske ou konnen Ayisyen respekte legliz katolik, Ayisyen renmen legliz, respekte pastè yo. Kankou se, yo pral tande se relijyon pou lapè, se gwoup de pastè e prèt ki met tèt ansanm pou chache yon solisyon. Èske yo te chache yon solisyon sou lanmò Pè Simoli a? Jamè, monchè! Legliz katolik krache sou kadav Pè Simoli. Ala kote gen koze, papa. Yo di Pè Simoli pa dwe foure dyòl li nan afè Jovenel, ki se afè pa yo. Fanmi Pè Simoli, se li k pèdi. Se fèvan katolik ki konn ap swiv les homélies, les discours du prêtre Simoli défunt ki pèdi. Monchè mèt mwen wè si w ap swiv byen, bagay yo lye wi. E kòmsi s on ankèt w ap mennen, non. E kòmsi s on ankèt w ap mennen, e tanzantan chak ti done, chak ti detay ou jwenn, w ap kole yo ansanm, ou rive, ou pral rive pa jwenn le bout du tunnel jan moun yo konn di an. Al gade kòman Pè Simoli mouri. Pè Simoli annik denonse Petro Caribe, gagòt ki fèt nan Petro Caribe. Li denonse Jovenel. Non men tande, men sa m di w. Pè Simoli annik denonse gagòt ki fèt nan Petro Caribe, misye mouri. Yo eklate tèt li. Men jodi a, men jodi a, li revele Jovenel Moïse, malerezman ki nan ki nan tèt peyi a, misye enplike jiskokou nan dosye Petro Caribe a, nan lajan nèg yo gagote a. Misye enplike nan dosye sa. Sa vle di ou wè pou ki rezon Pè Simoli mouri. Donk sa vle di legliz katolik, relijyon pou lapè, yo ta tou pwofite, yo te dwe tou pwofite mande Jovenel pou l mete la. Si yo pa t sanwont. Lajistis. Se pa t vòlè ki te nan tèt bagay sa. E pou l di kisa l konnen sou asasina Pè Simoli an. Paske mèt la, li lye. Li lye. E yo souvan di, Mèt Morin, an matyè jidisyè, le méchant fait toujours une œuvre qui le trompe. Si moun yo ap ankete, si n gen yon jistis vre k ap travay, si moun yo ap ankete sou yon ansanm dasasina ki fèt nan peyi a, w ap wè kèlke pa yo lye avèk dosye Petro Caribe a. E Jovenel pa gen sèlman pou l pouswiv pou détournement de fonds non. Jovenel gen pou l pouswiv egalman pou asasina wi. Pou asasina. Paske jodi an la depi w di nèg yo manje lajan Petro Caribe ou dwe mouri. Depi w di Jovenel Moïse kòm swadizan premye sitwayen peyi a ki enplike jiskokou nan dosye Petro Caribe ou dwe mouri. Gen anpil moun ki pèdi lavi yo paske yo oze di phtk ekip sa ki la e yo ki gagote lajan Petro Caribe a. Petèt yo oze di sa, yo pèdi lavi yo. Donk, jodi an se sa pou n kesyone tèt nou. Relijyon pou lapè pa ka fè anyen la. Pa gen okenn zo Relijyon pou lapè ap ka souse la. Zafè dèfwa, lè w fin, lè w fin jwe, fò w dakò pou di tèt ou, la table est desservie. Fòk ou ka leve, kite tab la. Relijyon pou lapè fè kont lajan l deja. Relijyon pou lapè dwe, jodi a, di tèt li, pa gen anyen l ap di la pou peyi a pran l oserye. Jodi a, nou gen yon pèp k ap mande Jovenel pou l demisyone e pou l mete l disponib pou jistis tande l, pou yon jij ki gen karaktè, e pa yon jij de lekip, e pa yon Fermo Jude Paul, pou yon jij ki gen karaktè tande l, pou yon jij ki gen pèsonalite tande l. C'est de ça qu'il s'agit. Se klè. Relijyon pou lapè mete kò w sou kote. Mete w akote. Batay sa k ap fèt la, li pa batay ou. E dayè ou konplis. Relijyon pou lapè konplis nan sa k ap pase la. E batay sa a, se yon batay kote tout atis angaje, atis ki pa genyen zo nan bouch yo, atis ki dwe akonpanye popilasyon an. Se klè. Atis ki pa gen anyen pou yo kache. Atis ki pa t manje nan lajan Petro Caribe a. Atis ki pa fè divèsyon. Dwe akonpanye popilasyon an. Jodi a nou bezwen yon batay, Relijyon pou lapè, kote ke tout sektè ap. aranje l mèt mwen bò kote popilasyon an pou al di Jovenel Moïse kite pouvwa a e desann pakè, desann nan kabinè denstriksyon pou tande. Pandan w ap di.